Mesye, m leve la, m ap pran yon ti bagay, ou konprann. Ou wè jan m kanpe kounya, e sa k bon nan jan m sot ba. Gen de lè m parèt sou entènèt la an ranyon, epi gen de lè m parèt tou an, depi ou wè m, ou wè se yon jèn ti milyonè. Monchè, sa m vin pale la, se Lamòt. Lamòt, monchè, anpil moun rele m souvan, yo di m, jan m sot ba, gen yon nèg ki renmen w anpil, ki apresye w anpil, ki rele Lamòt. Plizyè fwa nèg rele m, ou konprann, yo di m, monchè, gen yon nèg k ap swiv ou sou entènèt la, la, ki renmen w anpil, misye se Lamòt. Monchè Lamòt, eskiz la, m ta renmen pou w dekòtike l plis pou nou. Paske m twouve ke se sou pèn Mateli ke ou vin ajoute kòm zanmi w. Ou konprann? Kòm bon, kòm ansyen zanmi w, ok? Paske m pa ka konprann apre 12 an ou 11 an depi dat sa a, ke se kounye a w vin ap mande pèp la eskiz. Eskiz se toujou yon bèl bagay, li pa gen yon dat dekspirasyon, m konprann sa. Men se analiz k ap fèt jiskaprezan. Men, si ke se ou ki te demisyone, si w te demisyone, epi lè sa a, nan yon mwa, 2 mwa, ou wè, lè w antre nan politik la, ou antre nan pouvwa, ou wè se kaka k ap fèt, ou demisyone, lè sa a, ou te ka vini, ou di pèp la, monchè, eskize m paske m te sipòte Michel Martelly. Men se revoke Michel Martelly revoke w. Si se yon bagay pèsonèl, m ka konprann. Sa vle di, ou pa sipoze di pèp la eskize paske w te sipòte Martelly. Ou pa t sipòte Martelly. Ou te nan gouvèneman ansanm a Martelly. Ou te nan politik ansanm a Martelly. Sa gen diferans antre sipò e ekip. Paske se pou sa, sanksyon Martelly genyen yo, m kwè w gen tout tou. Sa vle di ou pa t sipòte misye, ou te alkolik misye, ou te ekip misye, ou te patizan misye, ou te nan politik ansanm avèk misye. Monchè, m twouve l pa fè, ou wè sa m di w la, apre tout tan sa a, si se jan m sot di l talè a, si se ou menm ki te demisyone, paske w te rantre nan pouvwa, ou wè Martelly ap fè fwod, ou wè Martelly ap boule kòb peyi a, ou menm kòm yon nèg de karaktè, kòm yon nèg de bagay, ou chwazi demisyone, lè sa a, jan m sot ba t ap vin la, li t ap bat bravo pou ou. Men kounya, eskiz sa a, ki sa k gen dèyè l? Eskiz pou kisa? Paske w pa ka jis vini konsa w di pèp la, eskize! Si, pou mande eskiz pou yon bagay, fòk gen yon bagay ki pa bon. Men, si w renmen pèp la vre pou w vin mande l eskiz, fòk w ka di pèp la nimewo 1. Sa a se te fwod li te ye, Mateli te blo peyi a, Mateli kraze peyi a la, Mateli fè tèl bagay la, Mateli vòlè tèl bagay la. Pèp la eskize m paske konsyans mwen ap kale m. Men, si w jis vin ou di pèp la eskize, ou met pèp la nan tou menm jan a lanmò Jovenel, pèp la pa konn sa k ap pase. Paske kisa eskiz vle di? Eskiz se yon bagay ki pa bon k te fèt, epi kounye a ou vini pou vin mande padon pou li. Kisa ki pa t bon ke w te fè? Kisa k pa t bon Michel Martelly te fè? M ta renmen konnen. Paske m panse pèp la ta renmen konnen tou. Men jis eskiz m pa panse li fè. Paske ban m di w yon bagay, nan pouvwa Martelly ansanm avè w la, ou te gen plis pouvwa ke Michel Martelly. Michel Martelly se yon prezidan ki eli par le peuple, men li chwazi w, ok? Men nan konstitisyon Ayiti a, pou moun k al lekòl yo, e Martelly pozisyon l se e minè ke yo rele l nan konstitisyon. Ou te gen plis pouvwa ke Michel Martelly. Siyen chèk, bay lòd pou lajan dekese, bay lòd. Sa vle di, si gen gwo analiz k ap fèt, yon moun pi fasil panse se Martelly ki ta vin mande pèp la padon paske l te pran w kòm premye minis, paske se ou ki te gen tout gwo aksè yo pou ap siyen chèk, pou ap dekese bagay, paske Martelly li menm kòm prezidan, misye pa t gen dwa sa yo. E ankò, pa bliye tout moun konnen Michel Martelly se tchoulou l te ye. Tout moun konnen Michel Martelly e bòs Michel Martelly ou te ye. Sa vle di, ou pa yon nèg ki vini. Si m te ka konprann ou vin mande eskiz, e si Michel Martelly te jis pran w kòm yon ti kokorat nan lari, pa gen yon dola l vini epi l ap fè w fè fwod, fè lajan pase. Men pa bliye, son, ou te rich deja, ou pa t konn kisa pou fè ak kòb. Sa vle di, Michel Martelly pa t ap ka pase w lòd, paske Michel, ou pi eklere ke Michel Martelly. Ou fè pi gwo klas ke Michel Martelly. Ou konprann? Ou gen plis koneksyon ke Michel Martelly. Sa vle di, malgre Michel Martelly se yon prezidan l te ye, men Michel Martelly se tchoulou l te ye. Kanmenm, paske ou bat Michel Martelly nan koneksyon, ou bat Michel Martelly nan edikasyon, ou bat Michel Martelly nan kòb. Sa vle di, m pa kwè Michel Martelly te ka fè w fè fwod pou 1 milyon dola pandan ke w pa gen pwoblèm 1 milyon dola, pou 2 milyon dola, pou 10 milyon dola, ou pa gen pwoblèm, sa se si w ta yon gridi. Tande m, se mwen k ap pale. Sa vle di, mesye, m pa twouve l fair, paske nou wè Michel Martelly gon feblès, li p ap pale, li p ap ka vin monte pou nou tout ap pran pye sou li. E nèg ki te ansanm a Michel Martelly yo tou, se yon pakèt manje kaka nou ye. Nèg ki te nan antouraj Michel Martelly yo. Boujwa Michel Martelly te konn ap fè kòb yo, fè nou siyen kontra yo. Se yon pakèt masisi nou ye, mesye. Paske, si nou wè tout moun ap anvayi nèg la konsa, nèg la te konn ap ba nou kontra pou n ap dedwane bagay san bagay. Paske jan l ye, jan l ye, Michel Martelly pa t konn ba nou lese pase. Men omwen, nèg la te konn fè nou byen. Nou ta ede l. Nou tout lage nèg la nan yon ti kwen. Ou konprann? Antoulèka, Lamòt, mwen menm, si se bagay pèsonèl ke ou menm Ou gen a Michel Martelly ou mande pèp la padon paske ou te zanmi Michel Martelly. Sa se yon lòt bagay. Men si se nan politik nenpòt moun k ap tande ki bagay, moun yo ap di non monchè sa se tèt ou vin retire pou w ka pran fòs sou Michel Martelly. Pou w ka pran plis pouvwa sou Michel Martelly. Paske li pa fè sans. Mwen menm menm li pa fè sans. Paske se ou ki te yon premye minis. E pa demisyone ou te demisyone, se revoke ou te revoke w. Sa vle di, si gen ti kontra Martelly fè Jovenel koupe lè l te fèk vini, ou di mwens ti bagay Michel Martelly pa t vle pase, la se bagay pèsonèl k ap regle. Mwen jan m di w la brother, anpil moun di m ke yo renmen m, e pa anyen pèsonèl, se analiz k ap fèt, paske pèp sa se yon pèp ki sòt, dè ke yo wè w fè sa la, Michel Martelly pa reponn, talè pèp la pral pran w kòm prezidan la. Ou konprann? Men, mesye, mwen menm, m pran ji, e sa k fè m di tout ti jèn k ap gad jan m sot ba. Gon laj ou rive ou pa bezwen zanmi. Se lajan ou bezwen avèk fanmi a business partner. Ok? Paske nou wè plis, tout egzanp devan nou, Ayisyen pa konn zanmi moun. Paske si gon bagay ki te pase antre Michel Martelly ansanm avèk Laurent Lamothe, kèlkeswa sa l te ye a, nèg yo te ka kenbe l antre yo. Paske nèg sa yo te nan noping ap fè yon pakèt kòb, Michel Martelly vin chwazi w kòm premye minis ki fè ke ou gon non pou tout fanmi w nèt an jeneral. O gran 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 papa m te premye minis an Ayiti, sa se yon bèl bagay ke li. Men si Michel Martelly blo w tou, fò w met grenn nan mouda w pou vin di pèp la, paske mwen menm se konsa m ye. Mèt renmen w depi w blo m, ha mwen menm m ap avili w, paske m pa blo moun ke m renmen, m pa blo moun ki nan antouraj mwen. Si Michel Martelly blo w, se tout dwa w, se tout devwa w pou fè pèp la konnen Michel Martelly se yon manje kaka l ye. Yo rele m Janmsotba k ap pran ti te le maten, rich Richnel. Yon lòt bagay ankò, a mwen ke se kanpay ou ap bagay la, paske ou tande pral gen eleksyon, ou vin met yon pyon, epi ou kwè Michel Martelly se yon lach li ye, misye se yon, jan Michel Martelly konn ap di bandi legal la, sa se yon bandi krèk koko. Ou wè Michel Martelly lage pou kò l, epi w ap met tout pèn yo sou misye pou w ka sot sòti tèt ou bèl, paske ou konnen pral gen eleksyon, pou w ka vin poze kandidati w, ou kòmanse ap atake misye depi kounye a. Men, brother, m pral di w yon bagay, Michel Martelly, m sur Michel Martelly fè yon pakèt fwod ansanm avè w, paske se de bon zanmi nou te ye. M sur ke Michel Martelly fè yon pakèt bon bagay ansanm avè w tou. Men pa kraze nèg la pou moute. M pa dakò sa, mesye. Nou konnen sa k fè moun ap toujou rayi m, moun ap toujou di tout bagay, paske enjistis sa m pa ladan l. Li tris pou w ap kraze misye pou w ka moute. Si l fè yon bagay ki mal, vin mande eskiz la epi bay rezon k fè w mande eskiz la. Paske granmoun, pa gen anyen moun fè ni pou pouvwa ni pou lajan menn, pou w pa peye l oswa pou pitit ou pa peye l. Paske w ap malere kanmenm. Yo rele m Janmsotba, rich rich nèt.